Bonjou, bonswa, konpatriyòt ayisyen, ayisyèn. Haiti Media News antre lakay ou, kèlkeswa kote ou ye e lè ke w pral gade videyo sa a. Jan ke n te deja anonse l la, enben gwo pwen ki ap domine aktyalite a, se toujou fen manda prezidan Jovenel Moïse. Nan yon rankont ak laprès, pòt pawòl sektè demokratik ak popilè a, Mèt André Michel, evoke rezolisyon Konsèy Siperyè Pouvwa Jidisyè a, CSPJ, pou konfime manda prezidan Jovenel Moïse bout jodi dimanch 7 fevriye 2021 an. Li tou pwofite fè apèl ak militan yo kote li di yo gen dwa pou koupe wout yo, monte barikad yo byen wo pou yo ka defann konstitisyon an e li fè apèl tou avèk sektè prive a selon li menm ki pa pran pozisyon yo nan sa ki gen pou wè avèk fen manda prezidan Jovenel Moïse la. Se yon wont paske yo pa janm pwononse yo. Li pa t met dlo nan bouch li pou l trete direktè jeneral Lapolis Nasyonal Dayiti a kòm yon malpwòpte paske li di li pa antre arete prezidan Jovenel Moïse nan palè. Nou pral envite nou gade videyo a pou plis detay. Sonje abòne avèk kanal Haiti Media News lan yon fason pou n kapab toujou rete konekte ansanm avèk. Pa gen deba. Les carottes sont cuites définitivement. Le Conseil supérieur du pouvoir judiciaire, le CSPJ, le pouvoir judiciaire, dans une résolution qui porte la date du 6 février 2021, a constaté la fin du mandat constitutionnel de Jovenel Moïse. Menm jan lòt sektè nan peyi a, avoka, pwotestan, katolik, tout moun deja konstate l, menm des étrangers, des congressmen, des membres du Congrès américain, le président de la commission affaires étrangères du Sénat américain, tout moun deja konstate l. Men la, atansyon, c'est le Conseil supérieur du pouvoir judiciaire, c'est le pouvoir judiciaire qui en principe a le dernier mot dans tout conflit politique ou juridique, c'est ce pouvoir judiciaire qui a constaté la fin du mandat constitutionnel de Jovenel Moïse. À partir de ce moment, wè, jodi a la, Jovenel Moïse se yon ti vakabon k ap mache, k ap fè dezòd. Jovenel Moïse se yon ti vakabon k ap fè dezòd. Wè kou sa yon ti vakabon? Se yon ti vakabon, se yon ti vòlè k ap fè dezòd. Jovenel Moïse n'est plus président de la République au regard de la Constitution, au regard des lois de la République et surtout au regard de la résolution du pouvoir judiciaire haïtien. Se yon ti vakabon k ap fè dezòd, se yon ti malandren k ap fè dezòd, e nenpòt moun ka fout l yon souflèt nan djòl li. Pandan m ap pale w la, e c'est l'avocat qui parle avec conviction. Se kòm se yon ti vakabon k vòlè yon bagay moun, w fout l yon kalòt nan djòl li. Misye pa prezidan. Wi, misye pa prezidan. Se yon ti vakabon k ap fè dezòd. E sa deranje m anpil lè m wè moun nan lapolis, Léon Charles, ap arete moun, ap fè represyon pou fè Jovenel Moïse plezi. Se kòm si m ta di w, nèg sa yo pa konprann wòl yo. An prensip, si Léon Charles se pa t yon malpwòpte, yo te sipoze arete Jovenel Moïse a midi a la. Nenpòt chèf lapolis ki gen nen nan figi l, ki konn sa sa vle di leta de dwa, ki konn kòman leta fonksyone, ki konn sa sa vle di lajistis, nenpòt chèf lapolis ki gen yon minimòm, a midi jodi a la 7 fevriye 2021, li ta fout men nan kòlèt Jovenel Moïse, li ta fout arete l, li fout l yon kote. Olye misye fè sa, pou l pase trè gran dan listwa, pou l komèt yon aksyon istorik, li prefere ap mache arete moun, voye yon ti vakabon Miragwàn, al kay Nenel Cassy, al arete jij, mache arete moun. Jovenel Moïse aujourd'hui cesse d'être chef d'État au regard de la Constitution, des lois de la République. Et cet état de fait est constaté par le pouvoir judiciaire. E pa yon jwèt ki la. Toujou nan sa ki gen pou wè avèk enfòmasyon lokal yo, minis jistis ak sekirite piblik la, Rockfeller Vincent, sou operasyon otorite yo rele yon koudeta kont Prezidan Jovenel Moïse nan yon rankont ak laprès ap pote detay epi tout desizyon ki ap pran on fason pou kapab garanti sekirite vi avèk byen nan mitan popilasyon an. Nou pral envite nou gade videyo a pou plis detay.